Eta dijans nan Sid. Kisa Sena Repiblik la, kote m ap travay la, ap di nan sa? Jan tout senatè te dakò pou Sena a te fè yon bèl seyans pou ofisyalize resepsyon rapò a lè Koudèkont remèt dezyèm pati a, an nou tou mete seyans Petwo Karibe a jodi a, lendi 3 jen an, aprè konferans dè prezidan an. Mete l disponib pou lajistis, yon fason pou laprezidans peyi a pa antrave, pou Leta ka fonksyone. Bò kote pa yo, òganizasyon dwa de lòm yo, òganizasyon patriyotik yo, òganizasyon k ap veye sou peyi a, ke se nan priyè tankou legliz yo ak hounfò yo, ke se inivèsite ak gwoup refleksyon yo, kale je nou! Peyi a ap sove pou pa twò lwen si nou mete moralite nan politik la. Sa vle di, lajan Leta se lajan nou tout, pèsonn pa gen dwa mete dwèt yo ladan l. Sa vle di, lavi chak moun nan peyi a sakre, pèsonn pa gen dwa touye paske moun l ap touye a se advèsè politik. Patrice Dumont, senatè Repiblik la. Wi, èske ou konte ekri yon lèt avèk prezidan Sena a oubyen otomatikman konferans prezidan fèt jodi an pou soumèt pwopozisyon sa a, senatè? Mèsi pou kesyon ou an, Bob. Se non sèlman sa m sot li a la a, depi nan nwit lan, mwen poste l sou gwoup Sena a, men m ap fè yon lèt an bòn e di fòm. M pa m ap fè yon lèt non, lèt la fèt. Maten an la a, li pral jwenn prezidan Sena a. Dakò. Donk kounye a, senatè di nou dezyèm faz rapò Lakou dèkont lan, apresyasyon w kòm senatè de la Repiblik. E mwen te tande nou t ap poze kesyon, èske y ap remèt lajistis li? Jan m di l nan nòt lan, nou te fè yon seyans e lè sa a, minis lajistis de lepòk la, anfen, mesye Mèt Ali te akonpanye komisè gouvènman an ki te resevwa donk dokiman an nan men prezidan Lambert. E, jan m sot di nan nòt la la a tou, nou te pwomèt tèt nou pou nou fè yon seyans pou l bay karaktè. Yon gran nèg la kapab genyen plizyè sans. Wi. Gon gran nèg Ozetazini, gon nèg Ozetazini ki te gen anpil kòb, yo rele l Wadòf, ki vòlè yon kantite lajan nan lajan li fè tankou lè y ap fè piramid, ou bay, apre sa yo di w ke ou pral genyen 10 fwa lajan sa a on ti moman. Misye te fè l nan men. Tout sa l site yo la, yo te rive nan yon moman kote Sena a li te an fonksyon e wòl de kontwòl li, li pa t jwe l, n ap pale de paleman de manyè jeneral. Èske jodi a, paleman antanke enstitisyon gen yon bagay li ka di sou rapò sa a? O wi, li pa kapab pa ka di li. Premyèman, afè w pou Kris. Se poutèt sa m ap ensiste anpil moralite nan vi piblik la. Moralite a vle di lajan Leta se lajan nou tout, se pa lajan de twa moun gen dwa foure dwèt yo ladan l, e lavi moun se lavi sakre, pawòl Lasalin, pawòl Ti Je nan Kafou Fèy, pawòl Anèl nan Latibonit jodi a, yè se te nan kòman yo rele dezyèm nan Vilaj de Dye, ebyen li pa nòmal e jodi an se sa k fè mwen fè apèl a tout lèzòganizasyon, piga nou kite peyi a nan men moun, nan men politik pou politik sa yo fè sa yo vle. Manda ke politik la genyen an li ba l lejitimite, li se yon eli. Mesye Moïse se yon eli e se paske l se yon eli ki fè ke yo pa kapab, ann di ke jodi an la, pwosè a te gentan ap fèt, yo pa kapab fè l al nan pwosè a nenpòt ki jan, ebyen fò ke li menm li rann li kont ke gon yon enstitisyon, genyen yon sosyete, yon konpayi yo rele Agritrans, se li menm ki prezidan l. Se li menm. Sa vle di ke le sitwayen Jovenel Moïse mete jodi a la prezidans Dayiti nan yon move sitiyasyon. Tout jounal nan lemond, yo pa konsidere ke te genyen e final e Liverpool avèk Tottenham, yo tout se prezidan Ayiti a yo kenbe. Se nan sa ke nou ye jodi a la. E mwen kwè ke peyi sa a, li soufri twòp, li wont twòp toutan. Jodi a, fòk anfen nou fè le kontrè. Sa prezidan an sot di talè a la, nou sot pase a, nou fè le kontrè de sa k te pase nan pwosè konsolidasyon ke Tonton Nò te fè a. Paske, pwosè konsolidasyon an, ou konn ki diferans ki genyen la avèk sa k ap prepare la a? Se ke pwosè konsolidasyon an, moun ki te la deja yo, yo te konnen ke yo te nan Leta. Yo te nan Leta, yo pa t nan fè dezòd. Anfen, moun pa konnen ke yo te nan fè dezòd, epi yo vin kenbe yo. Epi, tandi ke nan ka Jovenel Moïse, prezidan peyi a jodi a, pèsonn, antouka, mwen vle di, on pifò Ayisyen pa t konnen l. Se on sitwayen ki te nan biznis li. E nan biznis lan, sa ke mwen wè 69 fwa yo site non l lan, sou kesyon bay Agritrans fè wout, alò ke Agritrans li pot non li, se agrikilti ke l ap fè, ebyen, nou genyen pou n konsidere li twonpe nou. Se pwosè a k ap di sa. Se pwosè a k ap di sa. Men, bagay, rapò yo tèlman metikile, depi nan rapò Latortue, pase pa rapò Beauplan, rive sou rapò Kou Siperyè dè Kont, metikilozite sa m jwenn nan la, li fè m kwè ke yon moun ou de, twa moun ou kat nan non ki site yo, gen dwa totalman clean. Men, lajan an vòlè vre, e fòk yo jwenn otè yo. E otè vòl yo, li gen plis chans ke se Jovenel Moïse ke se Patrice Dumont. Paske Patrice Dumont pa t nan lè pwa a t ap kale a menm. Vwa pou l ta nan lè l ap bouyi a, vwa pou l ta nan separe a. Alò, se gwo leson sa pou peyi a pran. Lè on moun ou senatè ou depite, ou pa genyen pou mache pran kòb nan men moun pou fè travay ou. Lè on moun se minis ou ye, se pa lajan an pa lajan w. E se poutèt sa, yo mande fòk minis lan genyen byen. Se sa wi atik 172.1 an di. Li di fòk gen byen imobilye. Poukisa se byen imobilye yo di? Paske se tè yo kapab, li pap volatilize. Tè ou genyen an, yo kapab pran l. Kay ou genyen an, Leta kapab pran l. Epi ki di, atik la di, ki pwoteje e ki garanti Leta. Donk, ou tou wè, se bagay granmoun lòske ou antre nan Leta kòm minis, kòm direktè jeneral, kòm kontab dè deniye piblik. Paske nou konnen sou kesyon antrepriz otonòm yo. Nan sa a toujou, lè prezidan Moïse, si l pa koupab dirèkteman, men li fè gwo fot nan peyi a wi mesye. Li fè gwo fot nan peyi an sou bagay mèsenè yo, men sou afè lajan toujou. M t ap tande Kesner Pharel ki t ap fè yon analiz sou sou rapò a. Misye eksplike ke gon 2 milya ke li menm nan analiz ke l fè a, efektivman l pa wè kote 2 milya sa a pase. Men, li tou di, jodi a la a, fòk nou obsève kisa k ap pase nan peyi a. Sa k ap pase nan peyi a, dola k ap monte jan l ap monte a la a, se pa paske nèg te achte plis pen ke w te achte kasav. Se paske nou genyen efè 26 milya de goud de defisit bidjetè la. Se paske sa yo deklare nan nan bidjè a, li toujou fo. Yo fè de deklarasyon nan bidjè a ki ensensè, e se sa k fè FMI toujou ap di ke chif yo pa bon. Ou tande FMI ap bay kontwòl konsa, paske FMI lè l di l ap bay 229 milyon an, se 229 milyon dola ki pa pou li, se pa lajan pa l li ye. Se lajan kontribisyon tout peyi yo ke Ayiti ap benefisye, ankò ke fòk nou ta gen plis. Men, Bagay, lè m di ke Jovenel Moïse gen yon responsabilite lò, menm si se pa li menm nan yon seri de ka ki mete men nan lajan, nan lajan Leta a, lajan antrepriz otonòm yo, mezanmi, ann rele anmwe non avèk mwen. Antrepriz otonòm yo, nou te tande lòt jou, m te tande w t ap bay, ou t ap, ou t ap rele anmwe sou sa Bob C. Pou yon moun rete, li bay tèt li 17 000 dola ameriken pa mwa. E mwen di sa nan Sena a, a Premye minis Jacques Guy Lafontant, minis Salomon était ministre des Finances. Mwen di yo sa, mwen di yo èske nou konnen konbyen kòb moun ki nan antrepriz otonòm yo pou chouye a, m genyen rapò mwen nan men m. Premye minis la te di m li pa konnen. Lè sa m mande premye minis la fò l ta bay demisyon l. Lè sa nou sonje, senatè Larèche di mwen, men fòk ou di yo. Mwen te bay egzanp Fayès la jou sa a, m te kapab bay tout nèt. Fayès la ki te bay tèt li 10 000 dola ameriken. Men mezanmi, kounye a gon dezyèm bagay. Èske peyi a sonje ke se nan bidjè, bidjè kriminèl la, se 584 milyon de goud sèlman yo te di ke tout antrepriz otonòm yo ap bay Leta nan bidjè a? Tandike, sa mwen rekonèt, ke mwen te jwenn yon ti satisfaksyon. Rele anmwey, rele anmwey, nèg yo dakò mete 3 milya sou li. Men mezanmi, nou konnen ke se 20 milya de goud potansyèl la ye pou yo kapab, pou Leta ta jwenn nan men antrepriz li yo. Kiyès ki antrepriz otonòm nan? Antrepriz otonòm yo, se OFATMA pa egzanp. OFATMA ki lopital la. Lè tout anplwaye Leta yo nèt, 80 000 anplwaye Leta genyen, yo pran kòb sou yo. Pou yo ka pou asirans. Èske anplwaye sa yo jwenn sèvis nan OFATMA pa egzanp? Èske nou jwenn sèvis nan OAVCT? OAVCT. Ann pran ti egzanp sa a. Tanpri mesye, ann gade byen pou nou wè. Egzanp lan trè klè. Pèmèt mwen bay ti dènye egzanp sa a. Mwen kontan ke nou ban m yon ti tan pou m te fè yon ti devlopman. Moun tout ansanm te bay 584 milyon. Lòt jou, genyen 3 moun. Men mezanmi, lè moun fè bon bagay, fò n fè ti konpliman tou. Genyen Rolph Zibic, Franck Bonhomme e yon dam ki te nan, mwen mande eskiz, non an pa vin tousuit nan bouch mwen la, ki refè kote yo rele OAVCT a. Yo refè li o pwen ke, aprè 15 mwa, yo bay Leta 850 milyon de goud. Prèske le doub de sa yo tout ansanm te bay. Epi, pou nou pa fè yon vrèman yon gwo travay pou nou vrèman metrize dosye sa yo. Lè m te di prezidan an sa, e sa rete o travè de ma bouche, m te rankontre l sou lakou anbasad amerikèn, 14 desanm lane dènyè, pou m te di l s on bon bagay ki fèt la a prezidan, avèk triyo sa a ki fè travay remakab sa a. Fò nou replike l. Prezidan te di m ke, a, se nan kache yo ye tou wi, tèlman nèg ap menase yo. Prezidan, li pa posib kòmsi, ebyen nou tou bay vòlè, nou tou bay se peyi. Vwala ke tout antrepriz sa yo kapab bay peyi a 20 milya. E si peyi an kontwole antre li, sa vle di fwontyè li, men mezanmi, tout moun konnen, etid fèt, se 400 milyon de dola k ap gaspiye nan kontrebann nan. Si se konsa n ap sèvi peyi a, se konsa n ap sèvi ak peyi a. DINEPA genyen dlo pou l bay lopital jeneral, li pa ka bay lopital jeneral dlo. Alo? Alo? E grèv yo. Vwala, donk ti pwoblèm kominikasyon avèk telefòn senatè Patrice Dumont ke nou ta pral mete fen a entèvansyon l lan, piske fòk nou pran de twa lòt entèvansyon nan jounal lan maten an, nan entèvansyon ki gen pou wè avèk dosye Petro Caribe an, pou ke nou kapab rantre dan de lòt sijè. Bon, eseye konkli avèk senatè Patrice Dumont. Senatè, pwoblèm kominikasyon, men ann konkli sou entèvansyon maten an ki gen pou wè avèk dosye Petro Caribe an. Tout konfrè nou yo, mete loup lan. sou kontwole peyi a. E nou pa, peyi a pa pou senatè, peyi a pa pou depite, li pa pou prezidan, li pa pou direktè jeneral. Peyi a se pou Ayisyen li ye. E sitou sa nou rele branch òganize sosyete a, moun ki nan, ki fè òganizasyon, moun ki reflechi, k ap fè pwopozisyon, inivèsite a, jenès peyi a, nou pa kapab kite ke nou genyen yon bidjè de 144 milya de goud, alò ke nou kapab, avèk mwayen ke nou genyen yo, nou kapab genyen 250 milya de goud kòm bidjè. Nou kapab, e sitou, angaje dyalòg serye avèk kowoperasyon entènasyonal la, pou se pa pawòl 41 milyon y ap pale, tankou kounye a la, genyen apeprè on 350 milyon ke sou lansanm de la kowoperasyon entènasyonal ki kapab disponib pou peyi an, aprè, bon, m pa konnen, antouka, depi avan kriz lan ki ta pral disponib, men paske kriz lan ap pèdire, paske gon movèz jesyon de kriz lan, ebyen, Leta, gouvènman an pa arive jere bagay sa yo byen. Nou kwè vrèman bagay ke yo rele Petro Caribe an, fò nou fè l tounen yon mal pou yon byen. Sa vle di ke se yon malè ki rive, men n ap tou swanye peyi a nèt avèk sa. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi anpil, senatè Patrice Dumont. Yon minit avan nou resevwa senatè Youri Latortue avèk Dorcéna Jean Rebel, CNDDR, sou anons sa a ke l vle fè ki gen rapò avèk yon lekòl oubyen plizyè lekòl nan Boten, nan Kwadèboukè, pou anonse yo ke timoun yo kapab reprann chimen lekòl, piske sa fè anviwon 2 mwa depi lekòl te bloke nan zòn sa akòz bandi k t ap fè sa yo vle. Dorcéna, wi, sanble sa. Dorcéna, bonjou. Bonjou, bonjou Bòmse, bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier. Wi, n ap lanse yon mesaj maten an pou tout timoun ki nan zòn Boten, e dezyèm seksyon, e komin Kwadèboukè.